Mobilizasyon tanmen depi jedi 4 jen an pou demare travay konstriksyon pon sou rivyè Zoranje a. Daprè minis travo piblik, transpò ak kominikasyon Nader Joassaïs, ki te gen ak li enjenyè Franck Adrien, responsab fim konstriksyon GMA, ki pral egzekite pwojè a. Prezidan an a 10 è edmi, 11 è te vin la, ki vin montre m sitiyasyon an, epi l di li vle rapidman pou l bay pèp la yon repons a pon an, sètadi mete tabliye an, rann wout lan nenpòt moun ka pase ladan l. Jodi a, enjenyè ki te kòmanse travay lan, li la avèk nou, se Francky. Donk, Francky di m rapidman, depi jodi a nou mobilize. Jodi a l demare, prezidan an te mande sa, nou te ba l garanti n ap demare l. E disi 30 jou l te di an, y ap wè ke moun ka pase sou pon an nòmalman. Donk, se pa di Nader pral, anpil moun di Nader di l ap fè yon pon nan 30 jou. Se yon pon ki deja la, e rès travay la trè fasil. Se vini tankou enjenyè an di w, e si l ap fè l an beton ame, se vini mete 2 pou 4 pout ki rete yo, epi fè griyaj lan, epi mete plak metalik ki jwe wòl kofraj pèdi an, epi ekskavatris la nan wout l ap vin la a, e Adrien mobilize, e mwen gen m vin la chak jou, jiskaske prezidan an vin ankò, pon sa l te vin lotrejou swa lan, li wè ke li bay pèp lan satisfaksyon ke li te bezwen an. Prezidan fim konstriksyon GMA, enjenyè Franck Adrien di tout dispozisyon deja pran pou kontinye ak konstriksyon pon rivyè Zoranje a. Nou vin la se pou mete rès pout yo, epi mete sa yo rele yon plat laj, sa di dal, se swa gen 2 solisyon la, se swa ou mete yon dal an beton ame, oubyen yon plat laj an metal. E eskavatis k ap vini an, l ap tou rekalibre rivyè a. L ap tou rekalibre rivyè a pou fòs dlo a pa pase yon bò. Abitan zòn nan eksplike mizè ak soufrans yo lè rivyè a desann. Yo di y ap tann travay yo. Dlo a desann, li ba nou anpil pwoblèm. Nou menm ki abitan n ap fè ti jaden nou la, fè tout bagay. Li oblije pran tout jaden nou nèt, ti bannann nou nou konn genyen, kèlkeswa sa nou genyen, dlo pran yo. Dlo konn tiye nou tout. Depi w wè dlo a vin la, nou pa ka fè anyen. Ti chay nou genyen, nou pa ka pote desann Pòtoprens. Lè pon an fèt la, fòk gabyon, yo ta fè yon ti gabyon la pou nou fouye kouran an la, bay dlo a kanal li dwat pou l desann. Kounye a, lè l desann, pou l pa pran jaden abitan yo. Paske si sa ta fèt la, sa ta pi gwo richès pou nou. 30 jou, se delè sa responsab yo bay pou fini ak travay konstriksyon pon sou rivyè Zoranje a.